Ok, amèn. Amen. Nou prale chante 28 kreyòl, Amou Bondye pi gran pase, avèk maestro nou JB e frè Jabenson. E jis avan ke nou kòmanse, e nou eskize e nou fan e de l'émission Intimité Divine, e nou te gen yon pwoblèm teknik e ki fè ke li t ap pede koupe, nou oblije relanse totalman. Konnen istwa d'entènèt Ayiti se bagay ekstraòdinè, se yon pwoblèm. Alò, w a sipòte nou an se sans e w a eskize nou tou. Nou mande w padon pou koupi la e ke kè w ouvri pou pase tan avèk nou dan ladorasyon e dan lapriyè. Ke gras ak san Jezi kouvri nou. Ke Bondye beni w. Amen. Amen. Amou Bondye pi gran pase tout sa lanmou ak zanj ka di. L ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye chache moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li prèt pou l padone. Lè tout jou a la depase, lè tout otou w a fin tonbe, lè moun ki pa priye jodi va chèche mwayen pou sove. Lanmou Bondye va la toujou. La san mezi, la fòs, la fòs Bondye pou sove nou. La kantik tout zanj yo. Si nou te ka chanje lanmè pou lang nan syèl la pou n ekri. Si tout bwa sou latè te plim, e tout moun te kapab ekri, pou yo ekri lanmou Bondye ta fin seche lanmè. syèl la pa ta kab kenbe tout zèv lanmou te fè. Si nou te ka, si nou te ka chanje lanmè. Alelouya. Kon lanp nan syèl la pou n ekri. Si tout pwason latè te plim, e tout moun te kapab ekri. Pou yo ekri, pou yo ekri lanmou Bondye ta fin seche, ta fin seche lanmè e syèl la pa ta kab kenbe tout zèv lanmou te fè. E syèl la pa, e syèl la pa ta kab kenbe, oh non, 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 tout zèv lanmou te fè. E syèl la pa ta kab kenbe tout zèv lanmou te fè. Amen. Amen. Gloire à Jésus au plus haut des cieux. Merci, Amen. Seigneur Jésus. Nou espere ke atravè kantik sa, yo te beni Pastè Mardochée. Nou rete kwè ke yo te beni, paske nou menm nan studio a, nou beni e nou konnen ke ond sa l ap travèse w kote ou ye w ap swiv nou an. Amen, gloire à Jésus. Alelouya. E jan ke nou te di w lan, jodi an son semèn sa son semèn spesyal. Pa bliye ekri nou anba live lan pou demand de priyè w yo, oubyen ekri nou WhatsApp dirèkteman sou nimewo 31 30 92 54. 31 30 92 54, se nimewo w kapab ekri pa WhatsApp pou mande demand de priyè, oubyen ou ekri nou anba live la pou ba nou bi priyè pa w la. Ebyen, nou pral priye pou malad, ou menm ki malad, deja pran plas pou ke ou kapab jwenn yon touch espesyal nan maladi ke w genyen an. Men jis avan, n ap envite w ouvri Bib ou ansanm avèk nou, nou pral li Ezayi 53. Ezayi 53, ouvri Bib ou ansanm avèk nou, nou pral li Ezayi 53. Qui a cru à notre prédication? À qui le bras de l'Éternel a-t-il été relevé? Il a grandi devant lui comme une jeune plante, comme un rejeton qui sort d'une terre toute sèche. Il n'avait ni beauté ni splendeur propre à attirer nos regards, et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Méprisé et délaissé par les hommes, homme de douleur habitué à la souffrance, il était pareil à celui qui face auquel on détourne la tête. Nous l'avons méprisé, nous n'avons fait aucun cas de lui. Pourtant, ce sont nos souffrances qu'il a portées, c'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Et nous, nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais lui, il était blessé à cause de nos transgressions, brisé à cause de nos fautes. La punition qui nous donne la paix est tombée sur lui, et c'est par ses blessures que nous sommes guéris. Nous étions tous comme des brebis égarées. Chacun suivait sa propre voie, et l'Éternel a fait retomber sur lui nos fautes à tous. Il a été maltraité, il s'est humilié et n'a ouvert la bouche. Pareil à un agneau qu'on mène à l'abattoir, à une brebis muette devant ceux qui la tondent, il n'a pas ouvert la bouche. Il a été enlevé sous la contrainte et sous le jugement. Et dans sa génération, qui s'est inquiété de son sort, qui s'est soucié de ce qu'il était exclu de la terre des vivants, frappé à cause de la révolte de mon peuple? On a mis son tombeau parmi les méchants, sa tombe avec le riche, alors qu'il n'avait pas commis de violence et qu'il n'y avait pas eu de tromperie dans sa bouche. L'Éternel a voulu le briser par la souffrance. Si tu fais de sa vie un sacrifice de culpabilité, il verra une descendance et vivra longtemps, et la volonté de l'Éternel sera accomplie par son intermédiaire. Après tant de troubles, il verra la lumière et sera satisfait. Par sa connaissance, mon serviteur juste procurera la justice à beaucoup d'hommes. C'est lui qui portera leur faute. Voilà pourquoi je lui donnerai sa part au milieu de beaucoup, et il partagera le butin avec les puissants, parce qu'il s'est dépouillé lui-même jusqu'à la mort et qu'il a été compté parmi les criminels, parce qu'il a porté le péché de beaucoup d'hommes et qu'il est intervenu en faveur des coupables. Amen. Amen. Gloire à Jésus. Juste avant que nous prions pour les malades, yon sipèb kantik ki fè sikonstans lan. Yon fwa ankò, se aswè tou. E nou pwoche bò Jezikri. Senyè, si nou pa wè kò w, nou kwè ou isit an espri. E nou si e sèten w ap adore avèk nou, à la gloire de Dieu. E ouvri kè nou pou nou adore avèk nou, maestro nou. Nou va chante avèk vi, avèk yon jou avan kouche solèy. Maestro ban m gam nan twò ba. Kouche solèy. Anpil malad te rete la devan Jezi nan gran doulè. Byento yo ale avèk jwa. Yon fwa ankò, se aswè tou. E nou pwoche bò Jezikri. Senyè, si nou pa wè kò ou, nou kwè ou isit an. Yon fwa ankò, yon fwa ankò, se aswè tou. E nou pwoche bò Jezi. Senyè, Senyè, si nou pa wè kò ou, nou kwè ou isit an espri. Yon fwa ankò, se aswè tou. E yo pwoche bò Jezikri. Senyè, si nou pa wè kò ou, nou kwè ou isit an espri. Yon jou avan, yon jou avan kouche solèy, anpil malad te rete la devan, devan Jezi nan gran doulè. Byento yo ale avèk. Yon fwa ankò, yon fwa ankò, se aswè tou. E nou pwoche bò Jezikri. Senyè, si nou pa wè kò ou, nou kwè ou isit an espri. Yon jou avan, yon jou avan. Kriye amèn. Alelouya. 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 Epi atravè kantik la, yon fwa ankò, se aswè tou. E nou pwoche bò Jezikri. Senyè, si nou pa wè kò ou, nou kwè ou isit an espri. Nou pral lapriyè pou malad yo. Nou pral lapriyè pou moun ki malad. Èske gentan gen moun anba live la ki mande pou priye pou yo? E an nou verifye ansanm, Pastè Mardochée, jis avan. Nou pa ka kite yo atè. Ok, nou pa ka kite yo atè. Alelouya. Amèn. Glwa a Jezi. Nou salye frè Laurent Widem. Nou pral lapriyè pou malad yo. Senyè Dye pwisan, Dye souveren, nou sot priye, nou sot li, nou fè lekti e nan Ezayi 53. Il a été maltraité pour nos péchés, brisé pour nos iniquités, le châtiment qui nous donne la paix est retombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Dieu puissant, Dieu souverain, nou konnen Pè, san w te koule, san w te koule pou lave peche, san w te koule pou geri malad. Nou konnen nan san gen pwisans. Gen moun o Dye, menm ke yo pa gentan ekri anba live la pou yo di yo malad. Nou mande w tanpri Père de gloire. Nou konnen gen moun ki malad o nivo de lespri yo. Nan malad nan nivo lespri yo, li ba yo strès. E strès la pwodui maladi nan vi yo, nan kò yo. Li pwodui sik, li pwodui e yon pakèt lòt tansyon. Nou mande w tanpri Père de gloire, Père de toute autorité. Nou leve tout moun ki malad nan yon fanmi kèlkonk, nan yon espas kèlkonk, nan yon biwo kèlkonk. Nou deklare, o Dye, ke san w ki ka geri a rive jwenn yo kote yo ye a. Ke san w ki ka geri a, e nan non Jezi gen tout pouvwa. Nou pa pale de Jezi bèl figi a, men Jezi Gòlgota a. Jezi ki pa t sanble anyen, il n'avait ni beauté, ni éclat pour attirer nos regards, et son aspect n'avait rien pour nous plaire. E nan Jezi sa, nan non Jezi sa, Jezi ki te di tout est accompli a, Jezi ki te di, e pardonne-leur, yo pa konn sa y ap fè. E nan non Jezi sa, Jezi te di, e lè l te di ankò, li enspire, li di, Père, je remets mon esprit entre tes mains. Se nan non Jezi sa ke nou priye w pou geri malad yo, pou geri malad yo, pou geri malad yo. Nou si e sèten ou geri kansè, ou geri sida, ou geri sik, ou geri tansyon. E kò nou fèt pou gen tansyon, men lè tansyon elve nan kò nou, li ba nou pwoblèm. Lè l twò desann nan kò nou, li ba nou pwoblèm. Mande w stabilize tansyon ki nan kò, o Dye, k ap fatige moun nan. Moun nan pa ka kanpe, dèfwa l tonbe, l paralize. Mande w tanpri rantre nan lè sa a nan lopital ki nan peyi a, atravè lemond antye, Pè. Geri malad ki bezwen w, malad ki bezwen w, ki pa gen pèsòn, ki pa gen sekou. Doktè pa ka fè anyen pou yo. E sèl ou yo genyen nan moman sa a. Aprè lè doktè di pwen final, al mouri lakay ou. Men Dye di, e point à la ligne. Mande w tanpri, ou menm ki di point à la ligne, va toucher les malades. Jete gras san w. Au nom de Jésus sou lavi yo, geri yo, geri yo, nos internautes, moun k ap viv, k ap swiv nou, oh Dieu de grâce, fan Intimité Divine yo, nou di w beni yo Pè, beni yo nan kò yo, beni yo nan sante yo, beni yo nan lespri yo, afin que Pè yo va glorifye non w. Nou rann aksyon de gras a ou menm sèl merite, On fwa ankò, se aswè tou, nou pwoche bò Jezikri, le souverain médecin, le souverain médecin, le souverain docteur par excellence. Lui seul peut guérir, lui seul peut sauver, lui seul peut apaiser tous nos douleurs, tous nos maux. Mande w tanpri, Père de gloire, geri nou. Lonje men w sou nou. Au nom de Jésus, ke atmosfè de glwa, atmosfè de ton esprit kapab travèse les malades, afin ke Senyè yo va glorifye non w. Au nom du sang versé de Jésus, nou adrese priyè sa a. À toi seul la gloire, l'honneur, dès maintenant jusqu'au grand matin de l'éternité. Amen. Disons amen. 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 À Dieu seul soit la gloire. À Dieu seul soit la gloire. Vive la guérison divine. Vive la guérison divine. Au nom de Jésus. Nou si e sèten kote malad yo ye la nan lè sa. Gon men, gon men k ap touche l, gon men, gon men, e pa men pastè Merlin, e pa men pastè Mardochée, e pa men e maestro nou Jean Benson, se pa men maestro a, e pa nou men PDG a, men nou si gon men k ap touche w kote w ye a. Aji lafwa ke Bondye ap geri w o non de Jezi. Amen. Qu'il en soit ainsi. Amen. Alelouya. Nou rete kwè ke si ke w t ap priye avèk kè ke ou deja geri dans le puissant nom de Jésus. Ebyen nou pral chante 42 mélodie joyeux gen yon non mwen renmen chante. Gen yon non mwen renmen chante, se yon non mwen. Pa trennen kantik la. Priye, paske se pa li mwen sove, se presye non de Jezi. O wi, o wi, mwen renmen Jezi. O wi, mwen renmen Jezi. O wi, mwen renmen. Paske, paske li renmen m avan. O wi, o wi, o wi, mwen renmen. Chante avè n. O wi, mwen renmen. Papi cheri, o wi, mwen renmen Jezi. Paske li renmen m avan. Wi, mwen renmen. Amèn, amèn. O wi, mwen renmen. M renmen w Jezi. O wi, mwen renmen. Paske, paske wi renmen m avan. Bwa Kalvè, bwa Kalvè mwen p ap janm bliye w, se la li mouri pou l sove tout pechè ki vle vin lave nan san li ki koule a. O wi, o wi, o wi, mwen renmen, mwen renmen w Jezi, o wi, mwen M pa tande w non, mwen renmen w Jezi, o wi, mwen renmen w Jezi, paske li renmen m avan. Pawòl Bondye, pawòl Bondye m ape sere nan kè mwen, nan kè mwen pou m pa ka peche kont Jezi ki te vle sove nou lè li mouri pou nou. O wi, o wi, o wi, mwen renmen. Mèt chante avè m wi. O wi, mwen renmen Jezi. O wi, mwen renmen. Paske, paske, paske li renmen. Damou redi sa avè m. O wi, o wi, o wi, mwen renmen. Mwen renmen w Jezi. O wi, mwen renmen. Mwen renmen w Jezi. O wi, mwen renmen. Wi, paske, paske, paske li. Une dernière fois. Kriye, o wi, o wi, o wi, mwen renmen. Mwen renmen w Jezi. O, amen. Wi, mwen renmen w Jezi. O wi, mwen. Kèt ta men redi bagay sa ankò. Paske li renmen m avan. O wi, o wi, o wi, mwen renmen. Papi cheri, o. sètènman. O wi, mwen renmen l. Paske, paske li renmen m avan. O wi, mwen renmen Jezi. O wi, mwen renmen Jezi. O wi, mwen renmen Jezi. Paske li renmen m avan. Amèn. Ann nou di amèn. Glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Alelouya. Alelouya. Mwen si e sèten ou te beni atravè sipèb kantik sa. Wi, nou renmen Jezi. A wi, e nan menm atmosfè sa, N ap envite sèvitè nou Gerbenson pou li kapab priye ansanm avèk ou. Toujou chante chante sa ansanm avèk nou pandan ke nou menm n ap chante l e Gerbenson li menm l ap priye pou nou menm kote ke ou ye a. Wi, yon non nou renmen chante, se yon non nou pa kapab bliye Senyè. Nan midi sa Senyè Dieu de gloire, au nom de Jésus-Christ de Nazareth qui a été immolé sur le bois du calvaire, nou apwoche devan twòn beni w Senyè Dieu de gloire pou nou remèsye w pou gran sakrifis sa ke ou te voye Jezi-Kri Pitit inik ou an fè pou nou sou lakwa. Etènèl Dye a midi sa Senyè nou apwoche devan twòn beni w pou nou kapab priye pou chak entènot yo, sèvisan, chak moun k ap tande emisyon Entimite Divin, Senyè Dye de glwa, nan lè sa, n ap mande w tanpri ke w kapab ba yo yon vizit espesyal, Senyè de Dye de glwa, sa yo ki dèyè volan yo, sou kamyonèt yo, Senyè ki nan klinik, sa yo ki nan lopital, Senyè Dye de glwa, alelouya, sa yo ki nan travay, Senyè Dye de glwa, kèlkeswa kote yo ap tande nou nan moman sa, Senyè Dye de glwa, n ap mande w tanpri, ale touche yo, Senyè Dye, gen nan yo menm ki twouble, Etènèl Dye de glwa, pa Etènèl Dye, sa k ap pase nan peyi nou, Etènèl Dye de glwa, genyen ladan yo, Senyè Dye, byenke yo pa nan peyi a, men yo gen fami yo nan peyi a, Senyè Dye, lè yo tande sa k ap pase, yo santi yo twouble, yo santi yo pa an pè, Senyè Dye de glwa, men Etènèl Dye de glwa, nan moman sa, n ap mande w tanpri, Etènèl Dye, lonje men w, Senyè Dye de san, alelouya. Nou remèt nan men w peyi sa, Senyè Dye de glwa, ke w kapab, o non de Jezi Kri de Nazarèt, fè lapè renye sou peyi sa, Senyè Dye de glwa, paske w konnen, Etènèl Dye, tout sa ki sèvi kòm twoub nan peyi sa, Senyè Dye de glwa, n ap mande w tanpri, ale touche yo, Senyè Dye san, nou priye w pou elèv lekòl yo, nou priye w pou medsen yo, nou priye w, Senyè Dye de glwa, pou chak, Etènèl Dye de glwa, moun, Etènèl Dye de glwa, travayè, Etènèl Dye de glwa, ki nan peyi a, Senyè Dye de glwa, amèn. Nou priye w pou jenès la, nou priye w, Senyè Dye san, amèn. Etènèl Dye, pou chak kategori, Etènèl Dye de glwa, ki fòme nasyon nou an Ayiti, Senyè Dye de glwa, ou kapab vizite yo e ke w kapab fè gras, Etènèl Dye de glwa, amèn. Etènèl Dye de glwa, ede yo, Etènèl Dye, menm jan, Etènèl Dye de glwa, Etènèl Dye, nou t ap wè pandan semèn nan pase yo, Etènèl Dye de glwa, kijan ke Etènèl Dye de glwa, ke nou kapab gen entimite ansanm avèk ou, Senyè Dye de glwa, e nou te wè an dènye lye, Etènèl Dye de glwa, Etènèl Dye de glwa, rekonpans ki genyen pou moun ki kenbe entimite ansanm avèk ou, Senyè Dye de glwa. N ap mande w tanpri èske chak, Etènèl Dye de glwa, Etènèl Dye, moun k ap swiv emisyon sa, kapab kenbe yon entimite ansanm avèk ou, e konsa yo kapab kontinye chante nan kèlkeswa kote yo pase. O wi, mwen renmen Jezi, paske li renmen m avan. Senyè Dye de glwa, aji odela de sa nou mande w. Paske ou se Bondye vivan, ou se Bondye enkonparab. Resevwa priyè nou konsa, Pè de glwa, paske nou pa priye w antanke moun ki bon ni ki diy, men se nan non Jezi Kri, Pitit ou a, li menm k ap renye, k ap viv pou tout tan e pou tout tan. Amèn. Oh wi, mwen renmen Jezi. Alelouya. Oh wi, mwen renmen Jezi. Oh wi, mwen renmen Jezi, paske li renmen m avan. Oh wi, oh. Oh wi, mwen renmen Jezi. Oh wi. Amen. Quelle atmosphère. Jezi. Oh. paske li renmen m avan. Ke Bondye nan pwisans li, alelouya, kapab geri w kote w ye a. Ke Bondye nan gras li kapab touche w nan maladi w la. Si w gen yon pwoblèm espirityèl, nou si e sèten le Senyè ap geri l. Il dit c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Ke w gen des pensées nouvelles, ke w santi w lib, ke w santi w geri, ke w santi w ke w santi doulè ki t ap nwi w lan disparèt, disipe. Ke Bondye nan pwisans li kapab touche w. Ke Bondye fè w yon lòt moun apati de gerizon ke l fè nan vi w. Ke gras ak san l kapab kouvri w. E nou deklare ke san sa gen pwisans lan rive jwenn ou sou kabann lopital ke w ye a, rive jwenn ou pandan w kouche lakay ou, rive jwenn ou, que l'onction de Dieu kapab touche w, que l'onction de Dieu te touche, que l'onction de Dieu te touche, que l'onction de Dieu touche w, que l'onction de Dieu touche w kote w ye a. Au nom de Jésus, ke gras, onksyon ki anndan studio JL Magazine nan rive jwenn ou kote w ye a. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Qu'il en soit ainsi pour vous, qu'il en soit ainsi pour vous. Ke gras ak san Jezi rive jwenn ou kote w ye a, paske w renmen Jezi, li renmen w, l ap geri w. Ke l touche w de fason ekstraòdinè. Ke w santi ou jwenn yon bagay, ke w santi à la manière de femme perte de sang ki te touche wòb la. Men pa fanm nan k ap touche wòb la non, se Jezi k ap touche w menm kote w ye a, ou pa ka deplase. Aplike lafwa w e Dye ap geri w nan emisyon pa w la ki se Intimité Divine sou JL Magazine. Ke san Jezi kouvri w kote w ye a, au nom de Jésus. Qu'il en soit ainsi, Père. Amen. Dans le nom de Jésus. Paske li renmen m avan. Paske li renmen m avan. Amen. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Ebyen, nou te kapab rete nèt nan atmosfè d'adoration sa, nou pa anvi ale, men nou dwe ale. Men jis avan nou ale, n ap salye ou menm ki te ansanm avèk nou, ki t ap swiv tout 60 minit sa. Nou salye ou. Nou p ap janm bliye salye PDG nou ki toujou ansanm avèk nou e sitou nan estidyo a pou li kapab akonpaye nou atravè emisyon Intimité Divine. Nou salye maestro nou, Maestro JB, Frè Jean-Benson, Pastè Merlin. Nou salye tout zanmi nou, nou salye Maëla jodi a ki t ap swiv nou, nou salye w. Guerline Sanon, nou salye w, nou salye manman m, papa m, frè m, sè m ki toujou ap swiv emisyon sa. Nou salye e tout direktè lekòl, tout direktè dantrepriz, tout chofè transpò yo, nou salye w, tout medsen yo, enfimyè, e tout moun ki nan domèn medikal, peti pèsonèl yo, nou salye nou tout, san nou pa bliye salye e Optimum Clinic, nou salye w kote ke w ye a. E ke Bondye beni nou tout, nou fè plas avèk Pastè Merlin, paske nou konnen li gen yon pleyad de salitasyon pou li fè. Pastè Merlin. Nou pa gen pleyad. Jodi a nou pa gen pleyad. Nou salye PDG nou, JL Magazine, e Mèt Osel Jean Baptiste. Nou salye Jean Benson. Nou salye Maestro Néhémie. Nou salye Pastè Mardochée, kolaboratris nou. E nou p ap janm bliye salye Madan Pastè Merlin, se Bellevue Marie Carline et mes trois enfants. E deja nou salye fanmi mwen, manman m, mwen salye li. E nou p ap bliye salye Legliz Inivèsèl du Royaume de Jésus-Christ. Mwen salye manman m dans la foi, Sè Bonhomme. Mwen salye manman m dans la foi, e Sè Edith Siméon. Mwen salye Sè Guito. Mwen salye tout moun an jeneral. Pa fè jalouzi, nou p ap ka di tout non yo. E nou si e sèten ke nou sou kè nou, nou renmen w. E nou renmen staff JL Magazine nan. E ke le Senyè, nou p ap bliye salye teknisyen nou, e Berlin Lundi. Ah, nou t ap fè yon gwo erè si nou pa salye kokennchenn teknisyen sa a. E nou gen yon lòt teknisyen la a, E nou pa regrèt li, se PDG nou. E an absans de Berlin Lundi, e li k kanpe pou nou la a, k ap ba nou bon sèvis sa a ke w ap gade la a. E nou p ap regrèt, e nou pa t regrèt pase moman avèk ou e avèk PDG nou, avèk tout staff la. Que le Seigneur vous bénisse. E mèsi, ou nan emisyon pa w la, se Intimité Divine sou JL Magazine, menm è, midi, 1 è. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur vous bénisse. Pa bliye, menm si emisyon an fini, ou kapab toujou ekri demand de prière yo anba live lan, ou di mwens ou kapab toujou ekri nou sou 31 30 92 54 pou kapab mande priyè, paske semèn nan son semèn de prière et d'adoration. Si ke ou gen yon priyè spesyal ou bezwen fè, nou fè pou ou menm, pa bliye ekri nou. À demain si Dieu veut, nan menm lè a, sou menm platfòm ou renmen anpil lan, JL Magazine. Bye bye, à demain si Dieu veut. Nou salye Shama, nou salye Edson k ap ekri nou kounye a, yo devan le trône. Kontinye devan le trône avèk nou. Ke le Seigneur kapab beni nou. Ke le Seigneur kapab beni nou. À demain si Dieu veut. Oh wi mwen renmen w Jezi. Oh wi mwen renmen w Jezi. Oh wi mwen renmen w Jezi. Paske li renmen m avan. Oh wi mwen renmen w Jezi. Oh wi mwen renmen w Jezi. Oh wi mwen renmen w Jezi. Paske li renmen.